Vye bout bab ap rele moun fatra. Men mesye, gen frekansite pou moun wè, mesye. Vye bout ba ap rele m fatra. Bann fatra. Bagay ki di wi. Bon, ti jèn sa, ki laj li? A, yon ti nèg 25 an maksimòm, 25, 26 an. Men jeneralman nèg ki nan gang yo pa janm gran non. Se toujou ti jèn. Yo pou wè bèl kay li, sa e kay moun li vòlè wi. Konprann? A e kay moun li vòlè epi l ap manke nou dega, nou se fatra. M dakò avè l. Men moun ki fèt nan zòn nan, se moun sa yo ki t ap vann moun sa yo tè, yo menm yo pa kouri. Paske yo konn tout nèg ki nan gang yo. E nèg yo konnen yo tou. Nèg yo p ap atake yo. Kounye a, sa k fè nou wè yo kouri la, se paske se 400 mawozo. Lè di 400 mawozo, se yon lòt gwoup gang ke yo pa konn moun sa yo. Yo oblije kouri. Paske nèg sa yo p ap jwe avè yo. Bon, m raple m nan debi an, w di se yon moun Pènye. On sèten Didi. Se li k mennen 400 mawozo, men kiyès ki masakre moun yo? E pa li menm? E li k masakre moun yo, wi, e di se. Sa vle di Didi a e moun Pènye? Moun Pènye li ye. Kon a se li k mennen nèg 400 mawozo yo. Jan w wè bout ba mennen, bout ba mennen nèg Mayani li ye. Se li menm ki mennen nèg Ti Lapli yo vin ede l pran anwo a. Enben menm bagay la wi. Didi a mennen nèg 400 mawozo yo vin ede l pran Pènye. Nan men Vitelòm. E sa l ye wi. Oh, te a dous wi. Wi, paske bandi sa yo pa konnen yo. E pa bandi pa yo. Oh, oh, kouman e pa bandi pa yo? E pa bandi pa yo, mwen m kwè m di w se frè, e frè. An bon, bay tèt ou manti. E frè, kouzen, tonton yo ye. Sa gen dwa e tonton l ye oubyen l se yon frè l pa ladann, epi l gon frè l ki ladann. Èske frè ap vin atake l? Èske kouzen ap vin atake l? Yo p ap vin atake l. Epi sa vin kreye yon sòt de sitirans. Yo p ap vin atake l. Kòm kounye a la se. Yon sòt wi m di. Petèt moun nan nan trefon li anndan l. Li pa vle bagay la non men bon kisa l ka fè. Kòm kounye a gwoup gang ki vin atake yo la e pa moun bò lakay yo. Kisa l ka fè a antre. E sa fè yo tout kouri a wi. E pa moun bò lakay yo. Yo pa konn moun sa yo. Bandi sa yo pa konnen yo. Yo oblije kouri. Dotan plis ke nèg yo vini yo fè masak. Yo oblije kouri. Kounye a la, moun sa yo ki nan abri pwovizwa a, ale, al fè ankèt, al mande moun sa yo kiyès nan leta ki vin wè yo. Pou moun Pènye ke yo t ap masakre, sa k pa gentan mouri, kouri, se la, e la anpil nan yo ale. Bon, w ap toujou jwenn gen moun k al kay fanmi, w ap jwenn gen moun k al kay zanmi, men gon gwo majorite moun yo se nan lekòl sa yo ye. Sa vle di lekòl sa a, pou le moman l p ap fonksyone. Timoun yo pa ka al lekòl ankò e pwofesè k t ap fè kou ret lakay. Èske ministè a gon yon lòt kote l ap gentan jwenn pou l t al, swa leta oubyen afè sosyal m pa konnen, ta pèmèt moun sa yo al yon lòt kote, ki kote? Oubyen ministè a li menm ta lwe yon lòt kote pou l ta fè lekòl pou timoun yo? Sinon timoun sa yo pèdi ane lekòl la. Kòm etan done an Ayiti nou gon bagay lè se malere pa gen pwoblèm paske nou wè nou touye malere jan nou vle. E bandi touye malere jan l vle, lapolis touye malere jan l vle. Komisè gouvènman touye malere jan yo vle. Depi annik di se bandi tout moun dakò. Men kòm lè se malere ki gen pwoblèm an Ayiti e sa pa gade nou paske moun sa a, moun sa yo se fatra yo ye. E konsa nan lespri nou se konsa nou wè yon bann moun lèd e gade eta yo bagay. Se konsa nou fè jijman. E ou konn sa k di a, moun k ap fè jijman sa yo se moun ki menm jan a moun sa yo. Jeneralman e mo sa ap sot nan bouch yo. Moun ki menm jan an. Se yo menm ki genyen diskou sa. Men fòk pi gwo pwoblèm nan, al nan baz la, ale kote k genyen bagay sa pou wè. Al mande moun yo kiyès ki vin vizite yo. Kote yo ye la, se sou kont meri Petyonvil, piske lè gen batay pou teritwa, meri, paske nou konnen nou tout, nou p ap ba nou manti, meri yo goumen pou teritwa. Mwen menm gen yon lè m te wè meri Petyonvil vin pran yon bagay li mete bò Pak di Souveni, epi li mete kòm limit li. Li mete limit bò Pak di Souveni an, meri a vini, li mete yon bagay, li mete limit meri Petyonvil. Sa ki vle simityè a l bezwen pran. M pa konn si w konprann. Sa vle di li mete la limit li fini. Ann voye ekip pa l vin rache l. Sa di donk y ap goumen pou teritwa. Jan nou wè gang yo goumen pou teritwa, meri yo goumen pou teritwa tou. Hein? Meri, meri, nan zòn metwopolitèn nan, yo goumen pou teritwa. Meri Petyonvil mete limit li bò devan pak di souveni an menm pou l ka pran pak la. E meri Taba voye rache l. Pou di ke la se pou li, li ye, l pa pou meri Petyonvil. Sa di simityè a se pou li. Sa di y ap goumen pou li. Kote bagay la ye anwo a, Pènye se sou kont meri Petyonvil li ye. Kòm se moun Pènye ki vin ale nan lekòl sa, kounye a al rann moun sa yo yon vizit. Mande yo èske meri Pènye, èske meri Petyonvil vin vizite yo. M si a 60 pousan, ou wè m kite yon 40 pousan. M ap di non. Paske pati sa a, meri Petyonvil p ap fouye kò l ladan l. Paske e pa resèt l ap vin fè. Li p ap vini. La l p ap, la l p ap vin goumen pou teritwa. Paske se yon kolonn, se yon kolonn moun ki kouri, ki kite zòn nan. Moun ki te pi byen yo, moun sa yo kite zòn nan deja. Pifò moun ou wè ki rete nan zòn sa yo, se de moun ki fèt nan zòn nan. Sa vle di ti mesye ki gang yo p ap atake yo paske jeneralman se pitit yo, se kouzen, se frè, se sè yo ye. E nan zòn nan yo fèt. Se sa k fè moun sa yo pa kouri. Se moun ki vin achte tè nan zòn nan, moun ki vin achte kay, se moun sa yo k kouri. Lekòl la, èske edikasyon nasyonal voye enspektè al anwo a pou konn sa k genyen? Mwen m plis kwè non. Bon, on grenn bagay pou w ta fè pou on ti kal nan jounen an apre emisyon an fè on pase. Ou ka gen repons. Repons lan la. Repons. Kesyon w ap poze a. Men son moun yo pap rekonèt vizaj li pou ki ale, e pa mwen. M ap di w la e sa wi. Sa w di m nan e sa? Gen moun ki konn pa vle pale avè w. Ou pa konprann wi. Ay moun yo pè. Moun pati, pati pa leta, leta pa vle pati, patisyon pa l la, li pap vle l. Lè se pou vin pote moun yo an èd, leta pap vle patisyon pa l la. Nan moun sa yo, petèt ke w kapab jwenn yon vye ONG la, li menm tou ki bezwen ogmante e mas salaryal li. Ti lajan k ap antre nan men li, m panse mas salaryal la m mal di. E kapab vini, li vin pote dlo ba moun yo, pote bagay, pote savon, pote kèk ti kit. Yon ONG kapab fè sa petèt, men pa leta ayisyen. Afè sosyal p ap vini. Wi, afè sosyal p ap vini, leta, leta ayisyen p ap mete pye, meri Petyonvil p ap vini. Meri Petyonvil ap vin fè resèt pou l vin mande w kòb enpo lokatif la pou w peye, èske w te peye pandan ane a. Men l p ap vini pou l konnen nan ki kondisyon moun l ap mande touche enpo yo ki an difikilte, l p ap vin pot men kout men ba yo. Ou mèt si monte, monte Petyonvil al tcheke pou w wè. Yo p ap desann. Tcheke, bon, m pa bezwen monte. Yo p ap desann. Ou menm ou k ap chèche, ki poze kesyon an, k ap chèche repons. Men nou jwenn repons yo deja nan yon seri de moun ki te kouri. E pa premye fwa moun yo kite zòn yo. Moun yo kouri kite Matisan. Ki priz an chaj ki te fèt? Yo kouri kite Pènye, Kwadèboukè. Ki priz an chaj ki te fèt? Fè yon ti tchèk mikwo pou wè si yo pa twò ba. Pa t janm te gen okenn priz an chaj. E pa jodi a k pral gen kanmenm. Gade pou wè Peterson, mwen se mwen moun y ap di. Kòm se ou k enterese konnen, m di w al fè yon ti travay sou teren pou w ka wè. Men li pa konnen, pifò moun pa konnen. Deja bon yo Didi a pa nèg, Didi a pa nèg zòn nan. Didi se nèg Lasalin. E sa yon oditè di m. Didi nèg Lasalin, se kòm mèsenè yo te rekrite l. Oh. Adye wi dò. Ya. C'est quoi le projet? Se yon mèsenè rekrite. Se ba e imaj sa ou te wè a? Sa tou. Sa m te wè, sa m wè al kouvri, m di w. Moun yo kouvri avèk. E fatra nou ye vre paske. Nou dakò yo mennen nou jan yo vle. E nou se fatra. E depi se gang nan vil la la, tout gang nèt aktive. Tout gang aktive pandan, depi fen mwa janvye a la. Gang yo aktive. Kon a sa k vle konprann, na konprann. Ki moun ki aktive yo? Èske se Leta? Èske se lòt mèt yo genyen? Paske pa bliye, nèg ki lan gang yo e mèsenè yo ye, yo menm. Se kote lajan an ye a, se la yo prale. Men yo tout nèt aktive la. Jiskaske Sainte Rose de Lima, ki se kouramman moun yo rele l Mè Lali, voye nòt pou l di li menm li tout timoun rete lakay yo, l ap fè lekòl a distans. Paske gon bal pèdi ki vin, ki rive nan vit lekòl la pandan ke timoun yo te nan rekreyasyon. Yo pa vle malè rive ni elèv, ni pwofesè, ni pèsonèl la, lekòl la di li kanpe l ap fè lekòl a distans. Men depi gen kèk jou la wi, m pa konn si w fè konsta ou menm, gen kèk jou la lekòl kanpe. Kèk jou la, depi nou antre lan 22 janvye yo la, 23 janvye yo, se yon lekòl o rabè k ap fonksyone la a 20 pousan nan lari a. Bon, byen antandi nan Pòtoprens. Men lòt kote yo m pa ka pale de yo, m pa konnen. Men nan Pòtoprens, se yon lekòl ki o rabè. E ki bese nèt. Ant sa k te ministè edikasyon nasyonal pa janm ba nou chif la li menm, nan kantite moun ki, nan kantite timoun ki pa ka al lekòl, m pa pale bagay mouvman lari non, m ap pale w kantite timoun ki pa ka al lekòl pou 2 rezon. Rezon zòn bò lakay yo k pa bon, avèk lekòl ki sèvi abri pwovizwa. Jodi a la, timoun k abite sou wout frè, timoun sa yo lekòl yo kanpe depi lendi. Timoun sa yo pa ka al lekòl ankò. Sa di donk yo te fè lendi a, men madi a la yo pa ka al lekòl ankò. Paske lekòl sa vin sèvi abri pwovizwa tou. Yon ti lekòl nasyonal ki anfas klèb entènasyonal la. Se yon abri pwovizwa li ye kounye a.